M pa anvi fè travay mantal la ansanm avè w san m pa ba w etap a swiv yo. Ou konn kisa m pral ba w kòm devwa? E ou ta sipoze remèt mwen devwa sa yo pwòp pou tèt pa w. Asire w ke ou mete tèt ou nan yon pozisyon ke ou renmen tèt ou tèlman ase, sa p ap di w anyen ditou, pe enpòt moun ki ta deside soti nan lavi w. Se sèlman sa m vle w fè pou mwen kòm devwa. Se lè sa w pral rann ou kont nan ki nivo ke w valorize tèt ou. Paske w wè yn fwa ke w kòmanse valorize tèt ou, se lè sa w pral aprann konn tèt ou. E m ap di nou yon mo kle depi kounye a la e m swete nou pran nòt de sa. Ou pa ka manifeste kwakseswa, sa vle di rèv sa w genyen an, sa w anvi reyalize a, ou pa ka reyalize l san w pa fè idantifikasyon de ou menm deja. Ban m mete l o pwòp pou ou. Ou pa ka reyalize kwakseswa si w pa konn kiyès ou ye. Si w pa konn kote w prale, si w pa konn ki kote w soti, si w pa konnen ki objektif ou. Lè w di m ou pral pase dirèkteman nan manifestasyon, nan meditasyon, sa w pral medite la? Sa w pral manifeste a? Bon, w pa menm konn kiyès ou ye, ki kote w soti, kisa w panse w ap ka manifeste? Asire w ke w fè premye etap sa. Pran nòt. Etap 1, lanmou pou tèt ou. M poko menm pale de idantifikasyon de tèt ou, koneksyon ansanm avèk tèt ou, m ap pale w de lanmou pou tèt ou, ki pral ba w ouvèti sou rès bagay bazik ki enpòtan yo. Jiska mentnan sa poko menm bazik. Asire w ke w fè devwa sa, mete l o pwòp, n ap kwaze nan lòt videyo. Sonje swiv mwen si w poko fè sa.